bonjou e bonswa, kèlkeswa kote w ap gen pou w tande nou. E nou salye w maten an a la glwa de Dye. E nou antre lakay ou maten an pou nou vin pataje yon kèlke konsèy e ansanm avèk ou. Kisa nou vin di w maten an? Dèfwa, ou konn gen yon zanmi, oubyen nou kapab di yon konpayon de jenou k ap ede w lapriyè, e ki toujou ap lapriyè pou ou, ki toujou ap ba w de mo de kouraj, ki toujou ap di w pran kouraj, lapriyè, m ap ede w lapriyè, m ta kontan pou Bondye delivre w, m ta kontan, èske w konprann? Li ta kontan pou Bondye ta fè anpil bagay pou ou, tout sa ke w ap mande Bondye, li ta renmen pou Bondye fè l pou ou. Men lè moman ke Bondye nan mizèrikòd li, nan bonte l, nan konpasyon, nan lanmou ke li gen pou mwen avè w, epi li vin dakò, li fè nou plezi, li ba nou sa ke n ap priye la, sa ke n ap mande l la. Epi ou pral wè apre yon ti tan, menm moun sa a ki te konn ap ba w mo de dekourajman, mo de konsèy la, epi ou pral wè se moun sa a ki pral trayi w, ki pral rayi w. Menm moun sa a, li pral sèvi w yon èlmi, li pral sèvi w yon pèsekisyon. Kisa nou vle di pa la? Se pa tout moun ki legliz. Se pa tout moun nou wè k avèk bib, se pa tout moun ki avèk miko sou chè. Ki ta renmen moun pwogrese, ki ta renmen moun avanse. Ki ta renmen moun jwi yon vi ki konfòm. Pandan moun anfas ou an, l ap ba w mo dekourajman, l ap moutre w ke l renmen w, l ap moutre kòman l apresye w, kòman l ta renmen pou Bondye delivre w, kòman l ta renmen pou Bondye marye w, pou Bondye ba w pitit lan, pou Bondye fè w vwayaje an. Men lè moman ke Bondye nan mizèrikòd li, nan lanmou l, nan konpasyon l gen pou mwen avè w, epi l dakò pou l fè yon jès ansanm avèk nou. Epi menm moun sa a, ki te konn ap di li ta renmen pou Bondye delivre w. Epi menm moun sa a ankò, menm bouch sa a, se li pral mache pale w mal. Li pral di, o sèvant lan te la, li te konn ap ede lapriyè, men kou l rive kote l rive a, kou l fin marye a, kou l fin gen pitit lan, o sèvant lan e pa ret sou nou ankò, sèvant lan e sesi sela. Èske w konprann? Alò, se menm bouch sa a ki te konn ap mande benediksyon pou se menm bouch sa a te konn ap di, li ta renmen pou Bondye delivre w. Epi se menm bouch sa ankò ki pral pale w mal, ki pral mache rakonte. E li ka menm rive di, men sa l te konn fè pou ou, se li te konn ap pran swen w, se li te konn ap ba w manje, se li te konn ap ba w kote pou w dòmi, se li te konn ap ba w ladesant. Kisa nou vle di w maten an? Se pa tout moun ki chita sou ban legliz ki moun. Se pa tout moun ki chita sou ban legliz ou kapab al rakonte l vi prive w. Gen de yon moun ou wè sou ban legliz w al rakonte vi prive w, se avili w avili tèt ou ankò. Se fouye w al fouye tèt ou nan yon tou ankò. Gen de moun ki sou ban legliz, olye w al rakonte yo vi prive w, pito ou monte lamontay, oubyen ou antre anndan chanm ou, epi ou rale Lepè, ou rale Lefis, Lesentespri, epi ou rakonte l tout sa ke ou genyen, ou rakonte l yo. Se li k pap janm avili w, se li k pap janm mete w nan lari. Gen de moun ki vin anfas ou, ka vin pale avè w. Li pa ta renmen byen pou ou vre. Li vin pran pawòl nan bouch ou. Epi se lè on lè, li ta gen yon ti kontantan ansanm avè w. Epi pou l mete w nan lari, pou l fè moun pou ou. Aprann gen sekrè. Se pa tout moun ki avèk Bib ki sèvant Bondye. Se pa tout moun ki avèk mikwo nan men yo ki sèvitè Bondye, ki sèvant Bondye. Gen moun l ap fè sanblan pou l moutre li se yon sèvant, pou l moutre li se yon sèvitè, e poutan anndan kè l se pa vre. Aksyon ke l ap mennen, vi ke l ap mennen, fason ke l ap mennen, e pa sa li vre. Pandan l anndan tanp lan, li moutre w li se yon sèvitè. Men lè moman ke li mete pye l deyò, l ap regle tout afè l anba chal. Gen ki avèk bib nan men yo vin anba anndan legliz. Se nanm yo vin chèche, yo vin teste pou yo wè ki moun ki moun Bondye ak ki moun ki pa moun Bondye. Sispann rakonte moun vi prive w. Se pa tout moun ki avèk bib. K ap sèvi Bondye. E lè fini gen yon lòt bagay ankò, gen yon lòt konsèy m ap ba ou. Pa janm kite moun ap di, mwen menm avè w, n ap sèvi yon sèl mèt. Nou gen yon sèl kote ke n prale. Men non, kouman m fè konnen konn kote w prale? Ou gen dwa legliz la, ou gen dwa chita sou ban, bib nan men w, men mwen avè w nou pa pral menm kote. Nou p ap sèvi menm mèt. Se pa tout moun ki chita sou ban legliz k ap sèvi Bondye, k ap rele Bondye vre. Gen moun se afè yo vin regle. Pa janm kite moun ap di w, mwen menm ansanm avè w n ap sèvi yon sèl mèt. Pafwa gen moun nan k ap sèvi fo dye la, epi l ap di mwen avè w k ap sèvi sèl mèt. Non. Mwen avè w pa menm. Mwen avè w nou p ap moute menm kotèj. Se pa tout moun ki anndan legliz n ap moute menm kotèj avèk yo. Gen moun nan kwak li avèk bib nan men l, se kotèj lisifè k ap vin chèche l. Kwak li avèk miko nan men l. Si l pa repanti, se kotèj lisifè k ap vin chèche l. Pa janm kite moun ap di, mwen menm ansanm avè w, nou gon sèl kotèj k ap vin chèche w. Non! Kouman m fè konnen ki kotèj k ap vin chèche w? Mwen menm mwen ka konnen kòman m ap sèvi Bondye m nan. M ka di wi, kotèj syèl la gen pou vin chèche m. Men ou menm pa konnen kòman w konsevwa levanjil la, kòman w ap sèvi Bondye, kisa w ap regle. M pa ka di mwen avè w, n ap moute menm kotèj non. Gen de kotèj ki gen pou vini. Se kotèj Jezi Kris, se kotèj Lisifè k ap vin chèche moun pa l yo. Alò, ou menm ou pa konnen ki kotèj moun nan ap moute. Moun nan pa konnen ki kotèj l ap moute. Pa janm kite moun ap di w, mwen avè w, nou prale menm kote. Non. Mwen avè w, nou pa pral menm kote. M pa konn ki kote w prale, ou pa konn ki kote m prale. Se mwen k konnen kòman m ap sèvi Bondye, se mwen k konnen ki kote m prale. Se ou menm ki konnen kijan w ap sèvi Bondye, ki kote w prale. Bondye beni w wi. Gen de kotèj jou anlèvman an ki gen pou vini an. Se kotèj Satan le dyab e se kotèj wayòm syèl la. Alò m pa konnen nan de kotèj sa yo. Ki kotèj w ap monte? Kenbe pawòl sa, reflechi sou li. Nan ki kotèj w ap monte? Ki kotèj k ap vin chèche w? E aprann gen sekrè. Se pa tout moun ki chita sou ban legliz k ap sèvi Bondye. La parole de Dieu dit, se pa tout moun k ap di Seyè, Seyè k ap eritye wayòm syèl la. Gen moun nan kwak li sou ban legliz, kwak l ap pran sentsèn, l ap regle afè l anba anba. Ou pap ka konnen. Si ou pa gen zye espirityèl, si Dye pa revele w, moun sa k bò kote w la, se yon dantò li ye. Se yon èzili li ye. Èske ou konprann? Reflechi. Se pa tout moun ki chita bò kote w, k avèk Bib nan men l, k a chan desperans. Sa vle di se yon sèvitè de Dye. Sa vle di se yon sèvant Bondye. Masonlòj gen Bib. Ougan gen Bib tou. Manbo a gen Bib tou. Alò, ou pa ka di mwen avè w nou pral menm kote non. M pa konn ki kote ou prale. Ou pa ka di mwen avè w nou pral menm kote non. Mwen menm mwen konnen kòman m ap sèvi Bondye m nan. Mwen gen kotèj syèl la k ap vin chèche m. Men ou menm pa konnen ki kotèj k ap vin chèche w. Bondye beni w wi. Pase yon bòn apremidi dans le Seigneur. Mete arèt nan bouch ou. Sispann rakonte moun vi prive w. Se pa tout moun ki avèk Bib nan men yo k ap swiv Jezi Kris. Bondye beni w. E gen de kotèj ki gen pou vini lè jou anlèvman. Se kotèj wayòm Lisifè e se kotèj wayòm syèl la. Alò, m pa konn ki kotèj k ap vin chèche w. Bondye beni w e reflechi sou pawòl sa. Pase yon bòn apremidi dans le Seigneur.